Pa gen langèt. Depi w renmen avèk mwen, m ka poste w lè m vle. Si m pa poste w, mwen k poko vle. M chanje bagay yo. M pa nan langèt moun vin pou fè pwogrè nan lavi m nan. Gon pakèt moun ki vin fè pwogrè nan lavi moun, aprè sa pou y al jwenn yon lòt moun. M pa nan langèt kwa, m pa nan malpwòpte sa non mwen. M pa kapab. Non. M pa nan langèt sa. Pa pwoteje okenn nèg ki nan vi w. Pa kache l. Montre l, poste l, mete l sou stati w. Si nou tou lè 2 e 2 vòlè nou ye, nou chak gen moun n ap sere ok. Si w gen moun tou ou vle pwoteje. Paske gen de fwa e 2 vòlè k genyen. Gen de fwa youn pa vle poste lòt la. Lè nèg la panse li k pi gen may, pandansetan fanm nan gen plis may. Lè fanm nan panse li k gen may, pandansetan nèg la gen plis. Si n ap konbine moun nan relasyon, ou poko konn kiyès ou ta poste. Oubyen ou pa gen yon sèl relasyon yon sèl moun. Gen de zen k pa pou ou. NNF, no new friend. Gen de zen k pa pou ou pitit. Sa yon bèl bagay wi. Gen de zen k pa pou ou. Gen de zen k pa pou ou wi. Ou gon nèg wap ka, nèg la gen nèg, li gen fanm, ou gon fanm, fanm nan gen fanm, li gen nèg, gen de zen k pa pou ou. Ou pa pwojte tèt ou nan relasyon sa yo. La, nou tou lè de n ap fè kaka, nou youn ka kache lòt.